Depi aprè manman Jephte te fin mouri, Jephte te vin tonbe anba yon gwo maladi. Ebyen se maladi sa ki mete Jephte nan eta sa ke l ye a. Aprè maladi a, Jephte te vin kòmanse pran kab li jis li te ka kòmanse ka al achte. Ebyen Jephte te rive nan yon restoran. Pou jan yo te wè l, yo te leve l sou tab lan. Yo te panse l pa t gen kòb. Ebyen, Jephte te kontinye ap swiv pou l gen kòb nan pòch li epi pou moun ap retire l sou tab. Li pa konprann. Li t al chita yon lòt kote ankò. Lè l al chita bò yon madam ki t ap manje, madam nan gade Jephte. Waw! Sa esplike yon lòt bagay. Ebyen mèt restoran an te vini, li te frape tèt Jephte nan yon tab, nan yon asyèt manje. Kèt, Jephte te santi l wont pou l wè l gen kòb nan pòch li epi pou moun ap fè l sa nan restoran tandike l pa vin mande. Se la pou m montre w menm, moun konnen w se toutotan w sanble avèk moun. Se toutotan po a gen vyann sou li. Se toutotan figi an pa defigire moun konnen w. Se toutotan w gen kòb, toutotan w ka ofri moun, moun konnen w. Pa goumen pou moun renmen w ou menm, men goumen pou moun bezwen w. Pase, moun nan pa renmen w vrèman, li jis ap epuize kouraj ou. Depi w pa kapab ankò, l al chache yon lòt moun ki kapab, ki gen fòs. Epi se te konsa, li te fin sèvi tout moun ki te vini nan restoran yo. Li te mete Jephte chita yon kote. Li t al kot Jephte tou monstre. Li mande Jephte, Kisa w vle? Jephte mande l pou l pote sa l te bezwen an pou li. Ebyen, li pote l. Menm lonje l pa ka lonje l bay Jephte. Li mete l sou ti ban an. Ebyen, Jephte pran l, li fouye youn nan pòch li pou ti sè l la. Paske se yo de manman an te mouri kite. Epi, Jephte manje lòt lan. Jephte ap reflechi kisa l dwe fè. L ap di Bondye e pa li ki ta vle tèt li nan eta sa. Men, se yon maladi, li konnen maladi pa tonbe sou pyebwa, se sou moun li tonbe. Ebyen, se te konsa yo te bay Jephte e pri sa l te achte yo. Jephte te rale kòb nan pòch li, li te peye. Ebyen, se te depi lè sa, misye t ap imajine kijan l t ap reyaji avèk Jephte l pa t bon. Bagay sa te frape l anpil, men Jephte pa t bay tèt li pwoblèm, paske chak sa k rive l li te imajine l kòm yon leson lavi ba li. Li te imajine se yon lekòl lavi ap fè avè l. Ou menm k ap gad videyo sa, aji byen ak tout moun. Ou wè ou menm ki gen vyann sou po w, ou pa konn kisa k ka rive w demen. Ou pa konn a kiyès ou ka vin sanble demen. Moun ki wè w sou katye a, yo ka vin rewè w, yo pa konn si se ou ankò. Aji byen avèk moun. Viv byen avèk moun. Viv byen avèk moun ki nan antouraj ou. Viv byen avèk frè w, sè w. Se yon fason ou ka twouve plis. W ap vin gen pi bon kè. Gen anpil bagay ou ka twouve nan viv byen avèk moun. Epi se te konsa l t ap panse, sa l fè a, li pa t bon. Li te kriye, li te chache Jefte pou l te mande Jefte padon. Pou l te mande Jefte padon. Ebyen, se te konsa Jefte te apiye nan yon ti mi, li pa t wè Jefte. Jefte t ap bay sè l la manje bay la, l t ap pase men nan tèt li. Ou menm, aprann viv byen avèk moun. Se te frè w, Antoine Dondy. Pa bliye abòne avèk.